Bonswa, bonjou a chak grenn Ayisyen ki ap gade videyo sa, espesyalman fanatik foutbòl yo. E m ap mande nou chak kote nou wè videyo sa, e nou pral ede m pataje videyo sa. Se pou la premyè fwa ke m fè yon videyo, m ap mande a chak moun ki anba videyo an, pataje videyo sa pou mwen, paske mwen fè l nan objektif byen detèmine pou mondyal la. Byen antandi, mwen tande anpil efori, mwen tande anpil kè kontan, mwen tande anpil fyète nan kalifikasyon seleksyon nasyonal la. M kwè ke jwè sa yo se de anbasadè ke yo ye, se de ewo ke yo ye, ki fè yon rèv reyalize aprè 52 zan. E m kwè ke sa se yon domèn ke nou ekstrèmeman bon ladan l, e m ap pale de foutbòl. Men malerezman, jodi an, e an depi de tou, e nou fè de bèl figi. Lè m di malerezman, an depi de tou nou fè de bèl figi, se paske nan nivo ke lidè nou yo, Ayisyen, pa rann yo kont kisa ki gen nan men yo, sa di ki kantite talan ke nou genyen nan domèn e foutbòl lan. E si ke nou te de moun ki te gen de vizyon, m panse ke nou ta dwe youn nan peyi nan zòn Karayib lan ki ap ekspòte anpil jwè, anpil jwez o nivo entènasyonal, si nou gade kisa, ou konprann, entènasyonal nou yo ap fè atravè lemond. E san ke m pa bezwen fè pèsonalite, m renmen Melchie Dumornay anpil, e nou konnen Nérilia Mondésir, nou konnen e Duckens Nazon, nou konnen tant d'autres ankò, Johny Placide, Ricardo Adé, tant d'autres ankò ke nou konnen. Bon, jodi a mwen menm m vin prezante videyo sa, e sa fè m mande nou pou nou ede m pataje videyo sa pou 3 jwen espesyalman tande videyo sa, e se konsa mwen menm mwen santi ke mwen kapab rann yo omaj e nan seleksyon nasyonal lan, e mwen rann nèg sa yo omaj anpil, e espesyalman Duckens Nazon e ki pwouve e li se yon lidè e ki pwouve ke li gen anpil imilite e ki pwouve ke lè li fè sakrifis, li fè sakrifis. Men mwen pale de 3 jwè, mwen vle pale de Johny Placide, ok, ki pran seleksyon, si m pa twonpe m, depi an 2000, depi an 2011, si m pa twonpe m ke Johny Placide li pran seleksyon. E m kwè se youn nan jwè ki genyen plis seleksyon, ok, nan, pou m pa konnen, pou m pa di nan istwa foutbòl ayisyen an, men mwen kwè pa genyen ki depase misye. Sa vle di anviwon 79 a 80 seleksyon ke Johny Placide li jwe pou seleksyon nasyonal lan. Mwen vle pale tou de Duckens Nazon, mwen kwè ki fè premye match li an janvye an 2013, mwen kwè sa, an janvye 2013, e se te anfas, mwen kwè Kosovo, se te yon match anfas Kosovo, e byen antandi se mas 2014, mas 2014, anfas Kosovo kote mwen Ayiti te fini e 0-0 avèk Kosovo, se te lè Kosovo t ap inogire premye seleksyon nasyonal li. E aprè sa, nou vle di ankò de Ricardo Adé. Ricardo Adé se yon jwè mwen kwè ki li menm tou fè seleksyon an 2013 e se premye jwè e ayisyen ki ranpòte yon gwo twofe e ki fè yon bèl figi e nan Amerik Latin nan. M panse ke se 2 jwè vrèman a felisite. Mwen fè sa paske lè nou pran pakou mesye sa yo, lè w ap pran, an nou di apati depi 2013 oubyen 2011 avèk Johny Placide e nan seleksyon nasyonal, ki di donk w ap konprann ke se yon nèg k ap jwe lontan e ki pa janm fatige. Lè sa bon li la, lè sa pa bon li la, desepsyon li la, oke, li aprann de erè li e li toujou ap frape. Mwen m panse ke 3 jwè sa yo se 2 jwè yo ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen Matulens ke mwen vle rann yon omaj e malerezman m pa gen okenn lòt fason ke m ka rann yo yon omaj se atravè yon videyo. E Johnny Placide kòm lene depi an 2011 ki nan seleksyon an e kite m di nou di Johnny Placide anpil mèsi e nou aprann anpil de Johnny Placide e nou konprann ke 3 nèg sa yo se 2 nèg ki renmen seleksyon an e se 2 moun yo ki renmen peyi a. E konbyen de nèg ki pase nan seleksyon an, aprè sa, yo pran pòz sipèsta yo, y ap rele yo, y ap fè sipèsta yo pa vini, oubyen yo gen dwa envoke yon pwoblèm avèk klèb pou yo pa vini. Ou konprann? Men se de nèg ki pa janm pa la. Se de nèg ki pa janm pa la. Ok, Ricardo Adé pa janm pa la. Ou konprann, amwenske li ta gon blesi, amwenske Johnny Placide ta gen yon blesi pou li pa la. E m ap raple m dènye, m kwè avan dènye match eliminatwa koup di mond lan, oubyen m pa konnen avan dènye match la, oubyen twazyèm avan dènye match lan. E kote ke misye malgre li blese men li vini kanmenm. Li vini kanmenm e lè li vini, li vini avèk yon motivasyon menm si l ap retounen men li vini. Li vini aprè sa li tounen paske selon enfòmasyon ke misye te blese. M panse ke se de sakrifis ke nou dwe mete anpil nou dwe mete anpil aksan sou yo e nou dwe prè tou pou nou, ou konprann, rann omaj avèk jan de jwè sa yo. E yo kite fanmi yo, yo kite, ou konprann, tout sa ki enterese yo, yo mete peyi an avan. Mentnan, mwen vle pale de Duckens Nazon. E pou mwen menm, Duckens Nazon, li genyen yon patikilarite espesyal pou mwen menm. Pa rapò, mwen rann omaj avèk 3 jwè sa yo, 3 pli ansyen jwè, 2013, 2014, 2011, ki fè seleksyon, ki toujou nan eliminatwa koup di mond, ki toujou ap pouswiv rèv lan, e ki pa janm dekouraje. E a la dènyè minit, yo rive. Men Duckens Nazon, li gen yon patikilarite. E nou vin konprann ke lè yon ekip ap jwe sur le terrain, dans la majorité des fois, jwè k sou tèren an, yo pije sèk, yo swe nan mayo. Men nou vin konprann ke yo gen yon lòt kote ankò ke yo mete plis. Ok, ke yo mete plis. E sa yo mete an, se yon motivasyon, se yo distribiye l atravè jwè yo. Se vre, lè nou wè jwè yo rive sou tèren an, yo soti apati de yon sous motivasyon. Dèfwa sous motivasyon an se yo menm pèsonèlman ki vin avèk li, sa se fason yo konprann ke yo dwe gen responsablite yo nan djòb yo an. Genyen se pa rapò avèk jan yo wè peyi an, yo ta renmen pèp la kontan dèyè yo. Dèfwa se paske se ekip ki anfas yo a, yo ta renmen pran yon avantaj sou ekip sa a pou yo bay yon fyète. Men, dèfwa tou, gen yon diplis an depi de tout motivasyon pèsonèl ke jwè a li menm ke li ka genyen, men gen yon diplis. Diplis lan se yon lòt jwè, dèfwa petèt, ki transmèt li, oke, ki transmèt li atravè jwè yo. Wè, ki transmèt li atravè li menm pou jwè yo. Se sa k fè ke m ap swiv anpil Duckens Nazon. Duckens Nazon se yon lidè. Duckens Nazon ou twouve anprent li sou seleksyon an. Paske raple ke dènye match y ap mennen 3 0 sou Ayiti, lè nou ap gade Duckens Nazon andedan vestyè la, fason l ap motive nèg yo, fason l ap ankouraje yo, ah, ou menm ou pa ka di m ou pa t santi po w te fè chè de poul. Hein? M pa kwè ke w te ka di m ou pa t santi po w ki t ap fè chè de poul. M panse ke li enpòtan pou nou ta kite w swiv, ok, pou nou ta kite w swiv moman sa a. Moman kote Duckens Nazon li te dechennen, kote ke l t ap frape, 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 frape. M panse ke li enpòtan pou nou kite w koute yon ti kras, ti mòso sa a, kote ke Duckens Nazon t ap motive nèg yo. De nous, ils vont se souvenir de nous toute leur vie. Parce que ça va être gravé avec cette date. Vous avez capté? On doit être des chiens, les gars. Ils ont rien à jouer aujourd'hui. Ils ont rien à jouer, les gars. On a une Coupe du Monde. Derrière la porte, il y a une Coupe du Monde. Il y a une Coupe du Monde, les gars. Il n'y a rien qui est plus bon que ça. Puis attends-nous, messieurs. Ok, messieurs. Concentration max, tout le monde. Tu tires tout le monde. Je veux la dalle, je veux des chiens, les frères. Il y a un steak haché, il y a deux chiens. Eux, ils ont pas faim, nous, on n'a pas mangé, les gars. On va les manger, les gars. Bref, anfèt, m vin konprann ke non sèlman sa, e misye fè plizyè deplasman trè, trè periyez, trè periye, de deplasman e kote ke riske lavi. Se vre ke nèg seleksyon yo, tout majorite nèg yo te la tou, men gen de deplasman, pa egzanp, dènye deplasman misye fè lòske gè a deklannche an Iran e misye dwe kite an Iran. Ok, lè misye di w li abandone, li t ap travèse fwontyè, ou konprann, misil ap tonbe. Poukisa? Pou l vin defann peyi a. Duckens Nazon, chapo, monchè, onè e merit ke atravè mwen menm ke m ba ou Antanke yon Ayisyen ke ou pako janm rankontre, mwen poko janm rekonèt ou, e sa fè m ap mande, mwen wè w, ou se chouchou m, byen antandi, men mwen poko wè w fas a fas, ok, pou m ba w yon akolad. Sa ka rive nou wè, sa ka rive nou gen pou nou wè, men sa ka rive nou pa janm wè, ok. Men monchè, se yon bagay ki te grave nan memwa m pou sakrifis ke ou fè pou seleksyon nasyonal lan. Ok, an deplèz lòt yo ki yo menm tou yo fè anpil sakrifis, nan deplèz, ok, yo fè anpil sakrifis e pou sa, men de tout fason, e ou menm mwen twouve ke ou se yon ka patikilye, ok, pa rapò avèk pakou w, pa rapò avèk kote ke ou sòti dèfwa yon seri de match. Sa, m ap pale de gè an Iran, kote ke bagay yo terib, ou oblije pa gen sim sou telefòn ou, pa gen entènèt sou telefòn ou, ou oblije se lè w rive pa lòt bò yon fwontyè, e ok, pou w jwenn yon lòt peyi, ou konprann, ki akeyi w, ou dwe fè anviwon 24 è, plis ke 24 èdtan, e jiskaske ou mande sèvis anbasad de Frans ki pèmèt ke w travèse. Sa yo gwo, sa yo se gwo bagay ke yo ye. E dezyèmman, e madanm ou pral akouche, ok, madanm Duckens Nazon pral akouche, Duckens Nazon konnen egzakteman jou madanm li pral akouche a, li konnen lè a rive pou madanm li akouche, e m t ap tann yon videyo misye fè e avèk yon konpatriyòt nou an Frans, kote ke misye di nan peryòd sa a, lè li rive nan seleksyon an, pa t gen yon bon anbyans pou li, paske li te oblije pa titilè, men sa pa fè l anyen, nou twouve ke malgre Duckens pa t titilè e jan li t ap pale a, men motivasyon l, ou konprann, anpriz li sou ekip la, m panse ke se de bagay a felisite, e li deplase, li kite fanmi li, e nou voye yon gwo kout chapo, yon gwo remèsiman avèk madam Duckens Nazon, ki se yon Mawokèn ki sipòte peyi Dayiti atravè Duckens Nazon, atravè fanmi li. E se vre ke pral gen yon match, e dènye match Ayiti li pral jwe la avèk Mawòk. E bon, kòm Duckens di, bon, se nòmal, tout moun ap swiv papa, tout moun ap sipòte papa, men Mawòk nan kè, ok, se trè byen. Nou voye yon gwo kokenn, kokenn chenn, e m kapab di, e remèsiman, e yon kout chapo pou madam Duckens Nazon, e nou kwè ke, e antanke yon Ayisyèn, ok, antanke yon Ayisyèn, nou remèsye li. Kididonk, li vini nan match la kanmenm, malgre l konn pitit li pral akouche, premyè fi l, si m pa twonpe m, e li vini nan match la, li jwe match la, e li make. E m kwè se menm match la li te make 3 gòl. Kididonk, dèfwa nou dwe fè de sakrifis pou peyi nou. Se sa nou pa konprann. Peyi nou dwe avan tou. Paske nou pa moun nou ye an si se pa peyi nou. E a chak fwa nou pran desizyon, nou pran responsablite, nou mete tout nou menm nan sèvis ke nou ap rann peyi nou, ebyen yo peyan. Yo peyan. Menm si w ta mouri pandan w ap rann peyi a sèvis sa a, ebyen l ap peyan. Se yon fason pou w enskri non w, se yon fason pou w viv, pou w gen yon vi etènèl atravè peyi w, atravè tout moun, tout lòt Ayisyen. Paske non ap toujou site menm jan Manno Sanon toujou site. Philippe Vorbe poko mouri men de tout fason non l ap ret toujou site. Campus non yo toujou site. Ou konprann? Sa vle di, ou wè la m pa pale de ewo, m ap pale de nan foutbòl la, yon moun tankou Melchie Dumornay, ou konprann? Se sa! M panse ke Duckens Nazon monchè, chapo, mèsi, mèsi mil fwa. E lòt kote ke n ap di Duckens Nazon yon gwo mèsi, se paske jodi an, si se pa t Duckens Nazon, nou pa t ap nan koup di mond. Nou t ap elimine. Ok? Sa vle di, lè m di si se pa t Duckens Nazon, sa vle di ke si se te pa t jou Duckens Nazon te make 3 gòl la, li te sou pye l. Ok? Sa vle di tout seleksyon an se yon jwèt kolektif, men nou wè ke le bon sans de Duckens Nazon nan lè sa a, ou konprann, nan epòk la, li te la. E m kwè sou ban l sòti, si m pa raple m, m kwè nan dezyèm mitan l monte yon bagay konsa, li fè 3 gòl. Ok, e si nou pa t fè 3 gòl, nou pa t ap kalifye pou koup di mond lan. Duckens, mèsi bokou. E m pa gen mo pou m di l, paske, jan m di a, m pa konnen jou lè si m ta rankontre w, monchè, m pa konn avèk ki emosyon m ap jete m sou ou. E mèsi, mèsi, mèsi anpil. M kwè li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ke mwen menm pou m te fè videyo sa a, pou mwen te remèsye Duckens Nazon, pou m te remèsye Johnny Placide, pou m te remèsye Ricardo Adé, e paske pou mwen menm nèg sa yo se 2 moun ki pote sou do yo seleksyon an depi dè deseni. Sa vle di soti, si m ap pran soti nan Placide de 2011 à nos jours, nou gon ide, ok, 15 an nan seleksyon, sa vle di ke ki pa janm dekouraje, nou wè 15 an se 3 koup di mond. Ok, 15 an se 3 koup di mond, 3 fwa 4, 12, ok, 3, 15 an se, si nou ap pran Johnny, pa Johnny ankò, m ap pran Nazon, ou konprann, 2013, epi w ap pran, m kapab di, AD 2014. Kididonk, se 2 moun m panse ki chè pou nou, e mwen menm se fason sa a ke mwen menm mwen santi mwen ka eksprime m pou Duckens Nazon, e avèk Johnny Placide, avèk Ricardo Adé, e m ta dwe foure Franzy Pierrot tou nan lis la. Kididonk, mesye, mèsi bokou. E leson ke nou panse ke tout moun dwe tire de sa, se ke lòske lidè nou yo, lidè politisyen nou yo, majistra yo, kazèk yo, prezidan yo, minis yo, e m kwè ke li posib tou pou m voye yon kout chapo, ok, pou antrenè Migné, paske jodi a nou gen yon seleksyon ki apeprè 50 pousan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, responsab Federasyon Ayisyèn de Foutbòl yo, e fanm sa a ki nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, mwen m panse ke anpil felisitasyon, anpil felisitasyon, kontak yo fè avèk ekspatriye yo, e la ankò, Duckens Nazon, sa di youn nan sakrifis ke Duckens Nazon pa pè fè pou peyi an, se ke li koutize menm jwè ki jwe menm plas avè l. Sa vle di, menm jwè ki se atakan, li rele yo, li voye bay ba yo, Isidor, li voye ba Bellegarde, li voye ba tout moun ke li konnen ke seleksyon ap bezwen yon ranfò. Sa vle di nou wè ke eliminatwa koup di mond lan, preparasyon se pa menm nan, e pa nan match yo sèlman yo fèt. Sa vle di yo fèt atravè telefòn, yo fèt, sa vle di, m kwè Bellegarde te montre depi kilè, depi 2021, li genyen mesaj de Duckens Nazon ki mande pou l vin jwe pou seleksyon an. Sa vle di, Duckens Nazon se yon nèg ki gen plizyè chapo. E mwen swete wè Duckens Nazon yon kad, ok, nan seleksyon nasyonal. M swete wè Duckens Nazon kòm yon kad, kòm yon antrenè, kòm manm staff teknik. Ou konprann? Mwen swete wè sa. Mwen swete wè l paske Johnny Placide, pouki pa? Paske Johnny Placide ankò, ankò se yon veteran ki pa janm bouke. Nou elimine Ted Huth li la, nou elimine nan desepsyon li la. Menm si Menm lè erè a se sou li li pase, m panse, m sonje gen yon match nan stad la, m kwè se Kitnevich, m kwè yon bagay konsa, Johnny Placide pran yon gòl, stad la frèt, e nou elimine lakay nou. Ok, men li konprann sa, li korije, epi li batay, li batay, jis kote nou ye jodi a. Sa vle di, lòske nou gen de moun ki gen responsablite, ki se de moun ki renmen peyi yo, ki envesti, ki di ke la kote ke yo ye a, Y ap travay, se pa pou tèt yo y ap travay, y ap travay pou grandè peyi an, pou fè fyète peyi an, nou wè ki rezilta sa ka pote. Anfèt, jan m di l lan, pou la premyè fwa, mwen mande èske, mwen mande aske pou nou ede m pataje mesaj sa a, ede m pataje videyo sa a, e pou li rive jwenn Duckens Nazon, pou li rive jwenn Placide, ok, Johnny Placide, pou li rive jwenn Ricardo Adé, e pou li rive jwenn Franzy Pierrot avèk tout staff Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. E mwen kwè ke se yon gwo remèsiman, se yon gwo batay aprè 52 zan, e mwen kwè ke jwè sa yo, non sèlman sur le terrain, men nou wè tou ak ki responsablite ke yo genyen, kòman yo jwe wòl yo antanke veteran andedan seleksyon an. Sa vle di nou pa ka konte ki kantite moun ki pase sou Johnny Placide lan pandan 15 an, hein, ki kite Johnny Placide, ki kite Adé, ki kite Nazon, nèg sa yo rete la, ki kite Franzy, men nèg sa yo rete la. Ou wè, sa vle di nou ka wè ke nou ka konprann ke se sou baz sa a ke jodi an seleksyon an li ale paske lòt jèn mesye yo vini, Bellegarde, Isidore, Duc, e kouman Lacroix, e Espérance, lòske e kouman Denley Jean Jacques, lè nèg sa yo vin rive nan seleksyon pou m site sa yo sèlman, yo chita nan men 4. Ou konprann? 4 pilye, 4 papa, ou konprann sa m vle di w, ki ap ba yo motivasyon. Anfèt, m twouve ke se te vrèman enpòtan pou mwen menm, pou mwen te pataje videyo sa a avèk nou. E mwen swete ke, jan m di an, moun ki tande li, ede m pataje l, paske se fason mwen menm ke m twouve ke m dwe rann Duckens Nazon, madanm Duckens Nazon, tout fanmi Duckens Nazon, Pierrot, e Placide Ricardo Adé, m ka rann yo yon omaj. Mèsi, pase bòn joune, pase bòn nwi, e nou espere ke le 13, e nou ap fè diferans lan devan Ekòs, e nou kwè ke nou ap make istwa, e paske nou kwè ke nou konfyan nan seleksyon ke nou gen la a, e nou kwè ke bagay la pa pral vin foure men nan sòs pran bouyon, foure men nan bouyon vin pran boul, Ou konprann? Men se pral, nou gen yon seleksyon ki toutafè ka kenbe tèt. E nou di mèsi, e nou voye tout ranfò nou, tout sa ke nou konnen, ou konprann, e bay seleksyon an. Mèsi, bòn jounen jan m di l lan, epi bòn nwi. Nou ap tann 3 match nou yo de pye fèm, e pouki pa, pou nou travèse premye tou an pou nou al jwe yon dezyèm tou nan koup di mond. Nou fè listwa, nou fè listwa, nou ap kapab refè l ankò, e nou ap tann yon bèl seleksyon ayisyèn nan Gold Cup 2027. Nou gon sant, se nou ki kapab nan kare e final koup di mond, Gold Cup 2027 lan. Nou kwè sa k te pase devan Meksik lan, li p ap pase nan Gold Cup 2027 lan. Mèsi ankò. Les gars, s'il vous plaît. Attention, match. Tout le monde, les gars, c'est une putain de finale aujourd'hui. Ok ? Ça peut être la dernière, ça doit être la dernière. On doit le faire pour le pays. Vous savez c'est quelle date aujourd'hui ? On peut pas être l'échec de cette date, les gars. Regardez-vous tous dans les yeux, on peut pas être l'échec de cette date, les gars. On peut pas être la honte du pays, les gars. Si on gagne aujourd'hui, ils vont se souvenir de nous toute leur vie. Parce que ça va être gravé avec cette date. Vous avez capté ? On doit être des chiens, les gars. Ils ont rien à jouer aujourd'hui. Ils ont rien à jouer, les gars. On a une Coupe du Monde. Derrière la porte, il y a une Coupe du Monde. Il y a une Coupe du Monde, les gars. Il n'y a rien qui est plus gros que ça. Peyi ap tann nou, mesye. Ok, mesye. Concentration max, tout le monde. Ceux qui rentrent, tout le monde. Je veux la dalle, je veux des chiens, les frères. Il y a un steak haché, il y a deux chiens. Eux, ils ont pas faim, nous, on n'a pas mangé, les gars. On va les manger.